Wi. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nan van. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè Lagonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou k ap wè. E ou k ap wè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la cheri a damou. Depi aprè dlo a. Èske w wè? Antre non patnè. Mezanmi kijan nou ye? Bon, m panse si w ap konstate w ap wè nou anfòm. Ok. Bon, Smart, avan n kòmanse, m ap mande w yon gwo kout eskiz pou sa ke m pral di a. Paske m santi sa m pral di a kapab deranje w. Dapre enfòmasyon ke m tande, yo fè m konnen madanm ou se jeran pèdi l. Men m pa wè sa sa revyen a ou menm, kit se jeran, kit se yon moun ki t ap pouse bwèt ki pèdi madanm, m pa wè sa sa konsène w non frè m. Ebyen ok. Kòm mwen menm mwen se konseye relasyon an, depi lè i fenk fonde, Si jeran k ap travay nan kou sa kapab pèdi madanm ou, mwen m vin dèyè pa m.